Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. M salye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la e m di w yon gran mèsi. E ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m swete w fè sa ou pap regrèt. W ap gade adwat, w ap wè s'abonner, si telefòn ou an fransè, w ap wè inscrivez-se si l an pòtigè oubyen espanyòl, w ap wè subscribe si l an anglè. Abòne ak chanèl la. M kwè ke ou pap regrèt paske m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pote satisfaksyon lakay ou. Ebyen jodi a m pote yon ti videyo trè senp e trè kout pou nou. Se konsènan moun ki soufri maladi dan fè mal. Dan fè mal se yon maladi ki nwizib anpil. Mwen menm m te gen yon dan fè mal, pafwa lè dan ap fè m mal tankou m santi se tèt mwen k vle chavire, m vle fou. Ebyen m pwal montre w kisa m te fè mwen menm ki fè m pa t ale lopital al rache dan an men kounya m pa santi dan an fè m mal ankò. W ap bezwen lay. Si w fè premye remèd sa, lay la, ou pa jwenn rezilta, w ap bezwen jiwòf. Pa gen moun ki pa konnen jiwòf. Ay. W ap bezwen jiwòf. Men li te tonbe mes amours. Kòman w ap fè remèd la cheri m yo? W ap pran yon grenn lay. Yon dan lay, jan moun yo konn di l la. Lakay mwen se grenn. Yon dan lay, w ap kale l. W ap kale l. Apre sa w ap lave li. W ap foure l dirèkteman kote dan ap fè w mal la. Men cheri m yo, pa gen remèd ki bon ki pa gen enkonvenyan. Sa vle di lè m di w pa gen remèd ki bon ki pa gen enkonvenyan, se yon remèd ki trè di. Men w ap oblije paske w bezwen solisyon, remèd la di, dan fè mal la pi di. W ap ale ansanm avè l dirèkteman kote dan ap fè w mal la, epi w ap mete l sou dan an, w ap fè ansòt ke w kraze l ak dan w kote dan an ap fè w mal la, epi w ap panche bouch ou, w ap kite l. W ap kite l repoze ladan l, menm si bouch la ap fè bave, kite l. Kite l tranpe dan an pandan 30 minit. M di w w ap kale grenn lay la, w ap lave l, w ap mete l dirèkteman kote dan an ap fè w mal la, epi w ap kraze l sou dan an, epi w ap kite l repoze pandan 30 minit. Sa ap mache. Si tout fwa ou ta fè lay la, li pa mache, w ap pran 3 grenn jiwof. Pandan w ap pran 3 grenn jiwof la, w ap mete l menm kote dan an ap fè w mal la, w ap kraze l sou dan an, ou fè ansòt ke ou boure dan an si gen tou, w ap boure tou dan an avèk jiwof la, epi w ap kite l tranpe pandan 30 minit, w ap jwenn rezilta. Mèsi paske ou pral gade videyo a, mèsi paske w ap eseye remèd la, mèsi paske si ou gen yon lòt zanmi w k ap soufri ak dan fè mal, w ap fè eksperyans sa avè l. N ap wè nan pou yon lòt videyo. Tchaw!